Ok, bonswa avèk ou menm k ap gade videyo sa. Si ou te sou YouTube, si ou te sou Facebook oubyen TikTok. Mwen salye nou nan tout, nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Ok, Bondye mete sou kè m pou m pataje yon bagay avè nou. I know, it's weird, but I have to do it. I feel in my heart strongly to do it, so I have to do it. Fòk mwen fè l. Nan kòmansman ane sa, apre akouchman mwen, you know, pastè m te rele m pou li priye pou mwen, ankouraje m, epi vrèman vre, lè l fin fè sa, nan demen m leve, like, m fè yon eksperyans ki vrèman ekstraòdinè. Ki eksperyans li ye? Nan jou sa m leve an, m leve brand new. M leve avèk yon espri d'adorasyon. M leve avèk yon espri de louranj. Epi sa te pote m a loure Bondye, sa te pote m a adore, a pase de tan nan lapriyè. E jan nou konnen deja, jan Bondye di nan pawòl li, depi w ap chèche prezans li, depi w ap chèche fas li, w ap jwenn li. W ap jwenn li. Depi w ap chèche l ak tout kè w, w ap jwenn li. Ebyen, se sa k te pase mwen. M plede ap jwenn Bondye nan yon lòt dimansyon, nan lòt nivo. Chak jou nan lavi m, chak mwa, chak ane. E depi lè sa kòmanse fèt lan, Bondye plede ap ban m mesaj sa yo, plede ap di m, Ludmy, it's time to take back your cross. Se lè pou pran lakwa w back. Se lè pou ale nan yon lòt nivo, se lè pou ale nan yon lòt dimansyon. E si mwen raple mwen byen, se menm mo sa yo ke pastè m te deklare sou mwen nwit sa lè l te rele m nan. Epi, lè Bondye fin di m sa, like, I feel on hold in my spirit. M santi, like, gen yon, ki jan m kapab di sa an kreyòl, like, lespri m lou, nan sans ke, like, m santi se, ok, I really need God right now, like, fò m antre o bèkaj pi plis, pi fon. Epi, you know, it's been going on for, like, some days. Some days. Sa a pase kèk jou. Epi chak jou m leve, l ap, like, l ap revele m de seri de bagay, l ap kominike m de mesaj. Ah, it just amazing. Sa, bagay sa bèl. M pa wè ki jan m ta di sa, but it just amazing. Men bi videyo a. Men mesaj mwen vle pase nan videyo a. E menm eksperyans sa ke mwen te fè a. Bondye ap vin fè m konprann ke se pa sèlman mwen menm ki te distrè. Se pa sèlman mwen menm ki te depoze kwa. Se pa sèlman mwen menm ki bezwen retounen o bekaj, ki bezwen, you know, pick up, like, the assignment. Se pa sèlman mwen menm ki bezwen reprann ministè l ke Bondye te konfye l. Gen plizyè nan nou. Gen plizyè nan nou menm, pitit Bondye yo. Plizyè jèn fi, plizyè jèn gason, plizyè dam misyonè, pastè, pwofèt, evanjelis, de dyak, ki ale, ki te distrè. Oubyen tou, ban m antre pi fon, ki te fè sanblan yo la, they are in the church, like, yo nan legliz la, pastè yo wè yo la, on frè ak sè yo wè yo la, but their mind, their focus, focus yo pa t la. So, menm jan ke Bondye, atravè Sentespri l, lè pastè m te fin priye avè m nan, he just like wake me up, like, Bondye jis reveye m, li, like, m tande vwa li ki pale avè mwen, epi lè l fin di m sa, and I'm like, okay, I gotta I really gotta take it to another level. Fò m vrèman vre pran sa nan yon lòt nivo, nan yon lòt dimansyon. Fò m fè plis efò. There we go. Fò m fè plis efò ke efò m t ap fè nan 2021 an. Men mo pou ou menm. Men mo ke Bondye mete sou kè m pou ou menm ki pa t fokis jan ou ta sipoze fokis. M ap pale avèk de jèn kretyen, de dam misyonè, depi se moun k ap sèvi Bondye, k ap sèvi Jezi Kris, men for some reason or another, your focus, fokis ou pa t tèlman la. So, se lè pou pran fokis ou back. Se lè pou pran fokis ou back. Se lè pou retounen nan ministè sa ke Bondye te konfye w la. Travay li te ba w fè a. Yeah. Travay li te ba w fè a. Legliz li te mete nan men w la. Sè sa l te di w al priye pou li a. You know, jan w te konn ap preche an, jan w te konn ap pwofetize an, jan w te konn ap depoze men w sou malad, malad geri. It's time. And ou ki, you know, ou te distrè, ou kite wout la, you know, you were doing your own things, ou t ap fè afè pa w. You know, Bondye met sa sou kè m fò. M fè eksperyans la. I, listen. So, ou pa konnen lè w fè yon eksperyans, ou vin konprann moun k ap, you know, k ap fè menm eksperyans avè w. So, I really understand you guys. M vrèman konprann nou. E pou m ale pi lwen, se pa mwen ki konprann nou. Bondye konprann nou. E se pa pou san rezon li voye m, you know, pale avèk nou, li mande m pou m fè videyo sa. Take back your focus. Ale chache l nan lapriyè, ale chache l nan le jeûne, ale chache li, you know, dans la lecture, la parole, les études. Just pick back your cross. Pran lakwa w back. Pran l, mete l sou do w. Li pa fasil. M konnen w konn sa. It is not easy. S on konba de chak jou. Pa menm de chak jou, de chak è de tan, chak minit, chak segonn. S on konba pou tout rès lavi w. S on konba pou tout rès lavi w, pou jiskaske ou bay dènye souf ou sou tè sa. But bon, pa bliye, Bondye te gentan pwomèt nou ke, you know what, guys, m konnen l p ap fasil, men si w fè m konfyans, si w kite m gide w, chak jou, si w kite m mennen w, w ap rive kote w sipoze rive a. So, pran lakwa w back, pran ministè w back, ranmase fòs ou back. Retounen. Retounen a lakwa. Retounen a lakwa. Retounen au pied de Jésus. 2022, konba 2021 an fini. Kounya, nou nan konba 2022. God need you. I need you. We need you. We need each other. Bondye bezwen w, mwen bezwen w. Wayòm Kris lan bezwen w. Lemond bezwen w. Lemond bezwen w. So, mwen priye ke ou konprann. Mwen priye ke ou pran mesaj sa a kè.